Bonjou. N ap kontinye avèk kou psikanaliz an kreyòl la. Jodi a nou pral pale w de dezyèm topik Freud la. E lè nou di w topik, nou vle pale de mòd dòganizasyon aparèy psichik la. Se sa topik la vle di. Dènyèman nou te pale w de premye topik Freud la. Nou te di w nan premye topik la, gen 3 enstans, gen konsyan, prekonsyan, enkonsyan. E nou te montre w antre konsyan, prekonsyan gen de trè jòn, ki vle di censure an fransè, nou kapab di entèdiksyon. E antre prekonsyan e enkonsyan, gen de trè jòn, ki vle di ankò censure, ki vle di entèdiksyon. Donk entèdiksyon yo, se yo anpeche ke, pa egzanp, antre konsyan e prekonsyan, nenpòt bagay monte konsa. Pa egzanp, ou di gen bagay ou anvi fè, ki nan tèt ou, ou di ke se pa le moman. E antre prekonsyan e enkonsyan, gen sa yo rele refoulman. Donk, entèdiksyon sa yo, yo pi fò, yo pèmèt ke tout sa ou estime ki pa bon, yo rete yon kote ki rele enkonsyan. Men Freud pral remake ke nan analiz la, li gen devan l pasyan an. Misye di, bon, mwen menm m ap rele pasyan an le moi. Olye l di, pale de prekonsyan e konsyan, li di le moi. Le moi a, se sijè a la k ap pale, ki konsyan men ki prekonsyan tou. Nou te di ke nan prekonsyan an, li se baz de done ki nan tèt ou. Prekonsyan an, li gen ladan tout sa ou kapab reprezante avèk de mo. Se tankou yon memwa li ye. Donk, misye di konsyan prekonsyan an, se le moi. Se mwa l rele l. Men lè l di mwa a, li pa pale de je. Gon diferans antre mwa e je. Nan domèn nan psikanaliz la, je a, nou konnen se premyè pèsòn ki devan vèb la, lè w ap pale. Men se pa sa. Mwa a, se yon konbinezon oubyen yon rasanbleman antre konsyan e prekonsyan. Men mwa a tou li enkonsyan. Paske mwa a gon pakèt bagay l ap fè, li pa konn poukisa l ap fè l. Mwa a sètènman li trè sosyab. Lè mwa a nan sosyete l konpòte l byen, men gon pakèt aksyon l ap poze. Rezon ki fè l ap poze aksyon sa yo, yo enkonsyan. Se menm jan yon nèg ki fè yon bèl tablo, gon pakèt detay nan tablo a, l pa menm konn poukisa l mete yo. Se yon nèg k ap ekri, pa egzanp, ki ekri yon powèm. Gen anpil rezon ki enkonsyan nan powèm lan, li pa janm konnen. Donk, sa w rele mwa a, Freud di ke li gon gwo pati ladan ki enkonsyan. Poukisa? Se paske mwa a li menm, pandan l ap fè rezistans lan, paske mwa a, li refoule tout sa k pa bon yo. E nan baz li, li kenbe refoule yo, e nan baz la, gen sa yo rele le sa. Donk, tout sa ke ou menm ou deside ki pa bon yo, ou mete yo nan yon lye ki rele le sa. Nou wè Freud pa rele l enkonsyan. Paske Freud remake ke sa k rele enkonsyan an, li trè vas. Men, sa w rele sa a, li enkonsyan tou. Men enkonsyan an, l ale pi lwen ke le sa. M pral eksplike w pou ki rezon. Le sa kenbe tout sa k refoule yo e tout pasyon ke w te genyen. Men nan sa a pa genyen entèdiksyon. Pa egzanp, nan sa a, tout sa w te anvi fè yo, tout sa w ki pa bon yo, tout fantas, tout ide w te gen depi nan anfans ou, yo gen dwa manifeste. Li difisil pou konprann li, men nan rèv ou, anpil bagay ki kapab fèt, se paske sa a, li trè aktif. E sa a li menm, li toujou ap enfliyanse mwa a. E sa k fè mwa a gen bagay l ap fè, li di m pa konprann sa m fè a, se sipè. Hein? Gen de mèvèy mwa a gen dwa reyalize, se paske sa a, li trè pwisan. Tout sa ki refoule nan sa a, yo toujou ap fè mouvman. Donk, ann fè yon ti diferans antre sa e enkonsyan. Sèt, le sa, li enkonsyan. Men, mwen te di w ke lè w ap dekri enkonsyan an, ou kapab menm pran prekonsyan an ladan. Nou te di ke enkonsyan an ou kapab wè l nan yon nivo deskriptif e nan yon nivo dinamik. Men, misye, li trè pridan ak kesyon enkonsyan an. Paske enkonsyan an, li nan mwa a, enkonsyan an li kay sa a tou. Men sa a, li fondamantalman enkonsyan. Le ça, c'est l'inconscient des inconscients. Se konsa n kapab rele l. Se la tout dezòd posib. Pa gen entèdiksyon anyen ditou. Men, gon lòt dosye nou pa pale. Fò nou pale l. E tout sa yo rele entèdiksyon ki genyen yo. Freud rele sa yo surmoi. Misye di, sa k fè mwa a fò, sa k fè mwa a konpòte l trè byen, sa k fè mwa a gon pakèt rezistans l ap fè, gen bagay li pa vle fè, gen bagay tou li pa vle remonte, gen bagay ki refoule, li kenbe yo la paske l di bagay sa yo dezagreyab. Li di bagay sa yo p ap monte sou moun. Se paske gen sa yo rele surmoi a lakay li. E kisa surmoi a ye? Surmoi a se yon moral enteryè. Surmoi a li konstwi depi nan tou piti. Lè w te bebe, gon pakèt entèdiksyon y ap mete devan w, li vin konstwi yon fòs lakay ou, ki fè ke ou konpòte w byen pafwa, ki fè ke gon pakèt bagay ou pa vle fè, ki fè ke ou vin yon moun sosyab. Ou ka fonksyone avèk moun, ou ka fonksyone nan sosyete a. Donk, men diferans lan. M pa antre nan twòp detay, men sa pou nou konprann ke premye topik la, Freud estime li plen lakin ladan. Nou pa ka pale de yon sijè pou nou di se konsyan, prekonsyan, enkonsyan. Misye di non. Bagay sa a gen twòp lakin, paske misye vle pratik. Nan lavi kouran an, se pa sa w genyen. Ou gen mwa sijè a, ki pa le je. Paske je a, se yon premyè pèsòn li ye, devan vèb lè n ap konjige l. Li di, gen mwa, answit, gen le ça, gen le surmoi. Men surmoi a, li a lenteryè de ou menm. E li di ke le ça a se kote tout bagay pèmi. Men pa bliye, mwen di nou, sa a li enkonsyan. Sèt, men enkonsyan an nan yon sans pi vag, l ale pi lwen ke le ça. Se ti nyans sa m te vle pote pou nou. E la pwochèn fwa nou pral wè chak konsèp sa yo separe. Nou pral pale de mwa kay Freud e kay Lacan. Nou pral pale de surmoi kay Freud e kay Lacan. E nou kapab di w menm kisa Lacan di apwopo di ça, ki pozisyon Lacan, ki se yon lòt psikanalis, di apwopo de sa yo rele sa ki se yon enstans psichik. Mwen di tout moun a la pwochèn, m swete nou bòn ekout, men pa bliye abòne a chèn nan, paske m pap ka toujou voye mesaj sa yo pou ou, sitou si se moun ki zanmi m, fòk ou abòne, e lè w abòne, videyo yo monte dirèkteman. Ou pa menm bezwen yon moun voye yo ba ou. A la pwochèn, m swete nou bòn ekout.